Double Squad Records. M aprann fimen, bwè kleren. M aprann, m aprann, m aprann, m aprann. M aprann, m aprann, m aprann, m aprann. M aprann fimen, bwè kleren. M aprann dòmi nan seren. Pou m jwenn koulè fò m pran jwen. Nan gate la, m ap ret la, pou m bwè kleren m la. M bwè kleren tankou san, nou mèt rele m Dracula. M bwè asosi 2 zewo devan jèn nèg yo. Nèg bwa la, ale Dèlma 2 fò tou on tout yo. Pele kou, Napoléon on fisyè sou ti boutèy. Pa bon kou, nan gate la, m ap woule gwo son, kanpe beat la pou m pran kou. Se la m aprann trayi, m aprann renmen. M aprann, m aprann, m aprann, m aprann. M aprann, m aprann, m aprann, m aprann. M aprann, m aprann, m aprann. M aprann rale pil pay, m aprann pouse pil nway, m aprann dex, aprann tout sa ki mal. Tande bri bal, e menm aprann pete anlè. Pale de zam, 12 e menm de twa mitrayèt. M aprann fè ri santi mò, pete de twa bal an tèt. Varye a valiz nan do, m aprann dòmi nan bendo, m aprann yon bann godalmo. Mwen klere kou dlo, fè swit zam nan men, tankou se Rambo. Ey, ey. Fanatik mwen yo, bonswa kòman nou ye? Si w bliye non m, rele m Maestro Moy. Baw! Bon, m pwofite okazyon sa pou m salye tout moun ki branche ak chanèl la, tout moun ki toujou rete konekte avèk nou, ki toujou kite yon kòmantè pou nou. M di w mèsi, m salye w trè fò. M pwofite okazyon sa pou m di nou, feyton reyalite jèn nan Chili a pa kanpe. Li pa kanpe, nou jis pran yon ti poz paske nou nan karantèn kounye a la e n ap swiv kòman bagay yo ye pou n relanse pwojè sa. Reyalite jèn nan Chili ap gen anpil lòt bagay ki pral devlope anndan feyton sa. M ap di nou ret branche, pa bliye toujou kite yon kòmantè a chak fwa ke w fin gade videyo nou yo. Haa wi! Maestro Moy pote yon bon nouvèl pou nou. Pwojè nou gen ki pral demare la, ki se, haa, m ta di l sipriz wi men non, Anbisyon se pwazon. Ha! Bèl feyton. Feyton sa ap ekri pa BNK e k ap reyalize pa Maestro Moy. Haa wi, gen pwojè dèyè toujou wi. Les regrets de Taïcha, s on lòt bèl pwojè toujou n ap ekri la a. Nou pral lanse pwojè sa yo trè byento. M ap di nou toujou rete branche avèk nou sou chanèl la ki se Maestro Moy. Si w bliye non m, rele m Maestro Moy. Haa wi! M aprann fimen, bwè kleren. Ah wi! Ou t ap mande pou mwen, men mwen menm, mwen vin kote w. Bonswa YouTube, bonswa tout le monde. Se frè ou, zanmi ou, frè Frido, atis Frido, aktè Frido. M ap ba ou l tout konplè. Bon, nou gen yon bon mesaj trè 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 enpòtan n ap anonse. Malgre maestro a te gentan di l, m ap fè kòmantè pa m dèyè do l. Pa bliye, pwojè nou, pwojè nou yo poko kanpe. Gen moun ki di yo kanpe. Non! Sa k ekri moun, y ap ekri m an prive, li pa kanpe. Rezon. Zòn blòk nou ladan l lan an karantèn. Vi ke l nan karantèn, nou pa ka soti. Bagay yo trè trè difisil. Pou w ka soti fòk ou gen yon pèmi nan men w pou w ka soti. San sa, li difisil. Se rezon sa nou pran yon ti brik. Pase envite bon pase mande padon. Egzòd 14 vèsè 14, Letènèl ap konbat avèk ou. Konnen m p ap pa ba w levanjil la, m ap tou pwofite ba ou l. Pi bèl pwojè nou gen k ap vini, ret branche zanmi m. Gen bagay. Ha, ou vle konn ki bagay? Gen bagay. M pa konn nan djòlè depi wè frè Frito di w gen bagay, gen bagay. Egzanp. A wi! M ale. Non! M t ap bliye di nou sa. Pa bliye, anbisyon se pwazon. Les regrets de Taïcha. A wi, ret branche. Abòne, pataje, kite kòmantè pa w. Si w renmen, si w renmen pwojè Reyalite Jèn nan Chili a, ankouraje nou. Fè kòmantè pa w la. Abòne, pataje. Goodbye, good you, I, what? M aprann, m aprann, m aprann, m aprann. M aprann, m aprann, m aprann, m aprann. M aprann fimen bwè kleren. M aprann dòmi nan seren. Pou m jwenn koulè. Kòman isi ki lè menm? Ah ok. Oh, oh. E te di jwenn yo, kòman m fè pa jwenn priz li? E bay bon. Bay la gou. Oh! Chak jou m ap vin la m gon bay papa. Menm lè pou sou di kounye a fò gen pèmiso. Oh! Fredo. Mesye! Gad on nèg m ap chèche mesye. Sa w fè la? M ap chèche w ap chèche m tou. Ale di lestomak ou vin fè gwo la? Wi. Avan m ba w nouvèl la, ban m fè 2 kout pedal. Sa k pase? Sa k pase? Alò. Sa k pase frè m? Bon, Fredo, e konsa madanm ou te pèlen? Eskize m wi si m di w sa. Fanm ki kote l ye menm? Kòman sa k pase? Pa di m sa. E fanm Latibonit li ye? Aken. Fanm Aken? Monchè, ou pran vre. Si se fanm Aken. E konsa l pèlen menm? Monchè, m ap travay kounye a, w vin ban, w vin. W ap travay? Al gade anba nan ti almasèn anba a. W a wè, w a wè nan ti kwen an, vire dèyè a, w a wè rezilta, tande frè m. Bò ki kote la? W a di e mwen ki te di w. Anba nan ti almasèn anba. Ah, m pa kwè se vre. Ou pa kwè se vre? Non. Ban m, ou gen prèv? Kòm m te fè yon foto, ban m moutre w. Sa m konn, m pa fè erè. E mwen prèv ki pou fè m konn, ki pou fè m pran verite. Men ni frè. Ou konn madanm ou, kiyès sa? Monchè, ou pran kou wi pam. E m sispèk e pa jodi a w ap pran kou. Mwen menm wi. Non pye w. Al avè m. Ki bò m pral avè w la? Ann ale. Ann al moutre w li? Wi. E men ann ale monchè. E an pasan, depi maten m pa pran anyen. Fò w ban m yon bagay nan wout la pap. Ou pa janm pran anyen monchè. Ebyen ann ale non. Lè fò m pran jwen. Nan git la, m ap ret la, pou m bwè kleren m la. M bwè kleren tankou san, nou mèt rele m Dracula. M bwè asosi 2 zewo devan jèn nèg yo. Nèg bwa pri la, ale Dèlma 2 fò tou won, tout yo. Pile kou, n ap poule on fisyèz, yon ti boutèy.